Bonjou, bonswa entènot, sa pral depann nan ki lè w tonbe sou videyo sila, ou konnen l deja, Top 25 Info News, se je ak zòrèy ou. Ebyen, jan ke nou konnen yon pelerinaj ke nou t ap fè sou kesyon rara nan komin Sen Lwi di Nò, nou te Deboche, nou te nan Zore, e aktyèlman la, nou nan zòn Dovre, Dovre ki sou, ann di dezyèm seksyon, pa vre? Wè, se dezyèm seksyon, zòn Kafou Debrin, e se la nou konnen bann sa li menm, li moute nou nan bann sa ki rele Etwal. E alò, nou genyen responsab bann nan ansanm avè nou, e nou pral fè yon ti kozri paske nou genyen pelerinaj nou sou kesyon lapè ke n ap preche nan komin nan pou kesyon rara yo ki te konn ap goumen, men kounye a la, ki pran yon desizyon nòmal ke tout bann len rekonsilye avèk lòt pou pa gen goumen. E m gen yon pèsonaj ansanm avè m, e pèsonaj sa se li menm k ap prezante li, ki di kiyès ke l ye, ki wòl ke l jwe nan bann Etwal la. E zanmi pa m, bonjou oubyen bonswa. Wi, bonswa, Evens. Wè, e nou apremidi a, nou nan bann Etwal la, se lakay ou ke nou ye, e nou konnen bann Etwal sa, e ou ladann depi byen lontan. E non sèlman w ap di moun yo kiyès k ap pale avè yo, epi w ap fè yon ti pale nou de bann rara sila. Bon, pou mwen menm, se mesye Edmond Nathan, espesyalman dezyèm seksyon. Nou nan domèn bann rara lontan, ansyen. Depi dèfen Debrin te la, li mouri kite l don an nan men nou. Simon mouri, l kite l nan men nou. Jounen jodi a la, nou toujou kenbe l fò. E tandike nou kenbe l, nou pa kenbe l non pa pou nou voye yon wòch sou moun, pou nou fè yon dezòd, nou kenbe l pou bay piblik la, sosyete a plezi. Paske pou nou bay sosyete a plezi, tout moun, avan nou fè yon bann, nou chita avèk tout moun lakay nou, nou chita avèk tout lòt bann tou lakay yo, jisteman pou nou konnen se yon bay plezi n ap fè pou dezyèm seksyon avèk Senlwidinò, komin nan. E m ka di tout nèg bann yo, se bann rara ki pou montre Senlwidinò kòman Senlwidinò te ka reyaji. Paske sa yo ta panse a, se pa li k genyen vre. Èske w konprann mwen? Alò, mwen menm, pou bann rara, nou bay vi nou pou rara. Sanzavwa nou pa ka garanti anyen nan rara. Men nou fè l pou piblik la avèk sosyete, avèk lòt kote, n ap fè bèl bagay nan sosyete a. Wè, e bann rara nou konnen, e jan w di l la, ki chita avèk lòt bann yo, e pou nou preche lapè, e nou konnen e nan Zore avèk bann Etwal la, e se an di pi gwo rival nan kesyon goumen nan komin nan lè epòk rara, e kòman sa ye pou nou nan moman? Bon, nan moman la, kounye a la, nou menm avèk nan Zore, kèlke ane la, nou pa gen pwoblèm. Nou menm lè nou pase nan blòk dezyèm seksyon, li dèyè, nou menm nou devan, l al fè yon lòt pakou, nou menm menm nou fè pakou nou, pou nou rive lakay nou. Sa vle di ke nou pa an kontra avè l. Si nou an kontra avè l, petèt fanatik ki ka fè yon dezòd, men pou nou menm, pa gen dezòd. Men si pou le moman kounye a la, nou menm avèk nèg nan Zoe, nou pa gen pwoblèm. Senpleman ak ki pase kounye a la, yo poko ka vin lakay nou, nou poko ka al lakay yo tou. Men nou toujou fè alyans an tèt bann yo, nou toujou pale ansanm. Sa vle di lòt sa k dèyè yo poko tande, men nou menm ki an tèt yo, nou tande. Epi nou satisfè, nou pa gen pwoblèm avèk bann nan Zoe. Menm si nou pa gen pwoblèm ak yon bann menm, tout bann yo yon bann. Wi, se sa. Pase se nan Zoe ki te pi gwo rival la, e nan Zoe ke nou te ka toujou goumen, men sa nou antann nou pou pa gen goumen depi kèk ane. Men nou konnen bann Etwal la se yon bann ki toujou byen sonnen, e toujou gen bèl tanbou, ki toujou genyen bon son. E se yon bann tou ki toujou bèl, toujou gen bèl medam yo e avè nou. E fon sa yo, fon sa yo, an di lajan sa yo, kote nou jwenn kòb sa yo pou nou envesti, pou nou fè bann nan bèl? Bon, pou nou menm nou pa t ka fè l pou tèt pa nou, se piblik la. Sa vle di, tout moun ki met tèt ansanm, lakay nou, bòn volonte, moun ki deyò yo di lakay nou fò nou gon bèl bagay, epi yo kanpe, yo oblije ap fè efò pou ede nou, sanzavwa rara pa itil nou anyen, rara pa fè anyen pou nou, rara pa ka ban nou lajan vre, nou oblije fè li, men avèk sosyete a ki met tèt ansanm avè nou k fè nou fè l. Wè, sa vle di ke nou, m konnen ke nou gen yon komite nan dyaspora, e kòman sa ye pou nou menm avèk dyaspora yo? Bon, yo menm se mande y ap mande pou nou tou, paske Miami pa bon, y ap mande pou nou, nou menm sa yo ban nou, epi nou pataje avèk lòt moun ki ka ban nou ti bagay ankò pou nou fè bèl bagay. Wè, m salye mesye Sentibè tou, se youn nan responsab yo ki a lechèl entènasyonal.